Bonjou tout moun, nou kontan rejwenn ou yon lòt fwa ankò sou chanèl sila ki se THV Tube pou nou pote pou ou yon lòt ti videyo. Jodi a nou pral pale w de yon ti astis, yon ti resèt, yon ti remèd ki vrèman efikas, ki vrèman bon pou ou menm ki gen pwoblèm enflamasyon kòmsi ou te ou menm ki gen atrit, ou menm ki gen Ou menm ki gen rimatism, ou menm ki ta gon enflamasyon kèlkonk anndan w ou dimwens ou ta gen veso w yo ou nenpòt bagay la nan nenpòt atikilasyon ta gen ki anfle an, kòmsi ou ta gen dwèt ou, kòmsi ou gen difikilte pou pliye dwèt ou, kote ki gen atikilasyon yo, yo anfle, ebyen astis oubyen remèd nou pral ba ou la li vrèman bon pou sa. Nenpòt enflamasyon ke w gen nan kò a, e astis oubyen resèt nou pral ba ou la, l ap vrèman bon nan sans sa. Men jis avan ke nou ba ou resèt sa, nou ba ou astis sa, si se pou la premyè fwa ke ou twouve ou sou chanèl sa, ki se THV Tube lan, n ap di w lakay ou, pa tonbe sou chanèl sa pa aksidan. N ap envite w fè yon bagay kounya menm. Desann anba videyo sa menm, w ap wè yon bouton wouj ki make subscribe, suscribir o s'abonner. Klike sou li pou w kapab entegre grand famiy sa menm. Apati de kounya. Epi akote menm bouton sa w ap wè gen yon ti klòch, nan ti klòch la ap gen 3 opsyon. W ap klike nan premyè opsyon an ki di all, todos oubyen tout. Sa pral depann nan ki lang ke ekipman w lan li menm li konfigire. Si w rive jiske la, nou pral antre nan sijè nou tou dwat pou jodi a. Jan nou te di w nan kòmansman videyo an, ti astis oubyen ti resèt nou pote pou jodi an, li pral bon pou moun ki gen pwoblèm enflamasyon. Kèlkeswa enflamasyon ke w genyen an, ebyen ti astis sa nou pote pou ou an, l ap vrèman itil ou. L ap vrèman bon, l ap vrèman e kòmsi ede w ansanm avèk pwoblèm e enflamasyon ke w genyen an. Se pa sèlman enflamasyon, e nenpòt lòt pwoblèm nan pase remèd natirèl yo le pli souvan yo bon pou plizyè lòt bagay. Lè nou di yo bon pou yon bagay, ou gen dwa pran l, li fè efè pou pwoblèm enflamasyon epi l al fè efè pou yon lòt bagay. Ebyen kisa w pral gen nesesite pou fè ti resèt sa a? Se pa bagay ki ekstrèmman difisil, se bagay w ap jwenn fasil fasil. Premyè bagay la, li pa lòt ke jenjanm dous. Jenjanm dous se bagay ou jwenn tout kote nan mache, nan sipèmache, nan makèt, ou jwenn tout kote. Nou konnen byenfè jenjanm nan deja, jenjanm nan, li se yon anti-enflamatwa natirèl, sètadi tout sa l jwenn anndan w ki anfle, l ap dezanfle yo. Lèfini, jenjanm nan vrèman bon pou moun ki gen noze, moun ki kòmsi e ki toujou gen sansasyon anvi vomi, jenjanm nan ankò li bon pou moun e ki kòmsi ki santi e ki gen tèt fè mal, moun ki gen rim, grip, tou sa, jenjanm nan bon pou tout bagay sa yo. Ki lòt engredyan ankò ou pral gen nesesite aprè rasin jenjanm lan? Ou pral gen nesesite sitwon. Sitwon se yon bagay ki chaje avèk vitamin C ki pral stimile sistèm iminitè lan kòmsi pou rann defans nou rete fò, jis kòmsi pou bakteri, vye mikwòb pa vin atake òganis lan pou rann nou malad. Lèfini tou, sitwon pral konbat tout vye enfeksyon, tout vye bakteri ke l jwenn nan kò a. Sitwon l vrèman bon pou w ta konsome ji sitwon, paske non sèlman e sitwon an gen anpil vitamin C ladan l ki pral stimile sistèm defans kò lan, men ji sitwon an tou lè w pran li gen de seri de bakteri ou gen anndan bouch lan, li konbat yo tou. Lòt twazyèm eleman nou pral gen nesesite li pa lòt ke safran. Safran, e an kreyòl nou konnen l sou non sapran, safran. Nou konn itilize l nan kleren pou mesye k pa gen andirans yo, ki pa gen bann yo, sètadi safran li vrèman bon. Nan moun, pou moun k ap viv nan peyi frankofòn yo, li rele curcuma, sètadi curcuma pou moun ki nan peyi frankofòn yo. Epi m kwè nan peyi espanyòl lan, kòman yo rele l ankò? Bon, m pa vrèman sonje kòman yo di l nan peyi espanyòl yo, men m ret kwè nan peyi anglè yo rele l turmeric, sètadi se yon bagay ki prèske sanble ansanm avèk jenjanm nan, men ki pa jenjanm nan, anndan l on ti jan jòn abriko. Li lè kòmsi w ap kòmsi epliche l, li vrèman tache dwèt ou. Li tache dwèt ou, kidonk lè w ap kale li, fòk plizoumwen w mete gan ou dimwens ou mete yon sachè nan men w pou w kapab kale l. Ebyen li menm, li se yon anti-enflamatwa natirèl. Lè l konbine ansanm avèk jenjanm nan, bagay sa. yo fè spak. Non sèlman mesye k pa gen bann yo pral gen bann, yo pral gen andirans, yo p ap bay yon segonn oubyen yon minit ankò. Men, resèt sa yo tou, depi se vye boul, vye bagay yo jwenn anndan w, yo pral fonn li, mete l deyò. Silvouplè, moun ki gen timoun anndan, anba kòt yo, nou vle jete yo, silvouplè pa pran ti remèd sa pou nou, pou pa vin mete m nan rakonte. M konnen ou tou deja bezwen kòmsi flòch li, talè w al pran ti resèt sa nou bay lan la talè pou flòch pitit k anndan vant ou an. Pou pa al vin mete m nan rakonte pou di se nou menm TH YouTube ki te ba w resèt pou te flòch timoun. Sa a di resèt sa n ap ba w lan la depi se boul, depi se sa l jwenn anndan w, l ap fonn li oubyen l rache sa met deyò. E lòt katriyèm eleman nou pral gen nesesite pou bagay sa, li pa lòt ke poud pwav. Ou menm ki ka jwenn poud pwav lan, li bon. Ou menm ki pa ka jwenn poud pwav lan, se pwav lan ou kapab jwenn, pran pwav ou mete l nan pilon, pile l fè l fè poud. Pile pwav lan fè l fè poud. Kidonk la, nou di w w ap gen nesesite jenjanm dous, w ap gen nesesite safran, w ap gen nesesite poud pwav, w ap gen nesesite. Jan nou di w lan, w ap gen nesesite jenjanm lan, safran, e poud e pwav lan ansanm avèk curcuma. Sètadi ou gen nesesite 4 engredyan. Ou pral gen nesesite yon ti dlo kounye a. Ou pral gen nesesite yon kastwòl ki vrèman pwòp. W ap mete l sou dife epi w ap pran jenjanm ou an, w ap fin lave l byen lave, w ap epliche jenjanm ou, rasin jenjanm nan dizon. Epi w ap fè de mèm tou pou safran, curcuma, oubyen turmeric lan, jan nou vle rele l nan peyi kote nou ye an. Ou kale l, atansyon lè w ap kale turmeric lan, sa yo rele safran an, pou mete swa yon sachè ou di mwens yon gan nan men w pou kale li. Epi, ou gen dwa graje, graje jenjanm nan, ou menm ki gen graj, ou menm ki pa gen graj tou, ki fin bay e jenjanm nan, ou gen dwa pran ni, ou rache l, ou bat li avèk yon manch pilon, ou mete l nan yon chodyè. Ou kapab fè de mèm tou pou safran an. Ou gen dwa graje l, ou menm ki gen graj, ou menm ki pa gen graj tou, ou kapab pran yon manch pilon, ou plizoumwen bat li, epi ou mete l, ou mete li nan kastwòl ou pral mete an. Epi pou pwav lan, ou si w tou gen nan poud, w ap pran ti kiyè a kafe. Lè n rele ti kiyè a kafe, se ti kiyè ann Ayiti moun yo di e ti kiyè yo bay bebe manje an. Men se ti kiyè yo konn bwase kafe yo. Ti kiyè yo konn bwase kafe yo e li menm nou rele ti kiyè a kafe an. Men moun yo menm di se ti bebe yo bay manje ansanm avèk ti kiyè sa yo. W ap jis pran yon ti kiyè poud pwav lan, w ap mete l nan bagay sa yo epi w ap ajoute yon lit dlo sou li. Epi w ap ou fin mete jenjanm, ou mete safran, ou mete poud pwav lan. Ki lòt bagay ankò nou poko di w la? Epi w ap limen dife anba resèt sa. W ap kite l bouyi pou 10 a 15 minit. Lè kòmsi li fin bouyi pou 10 a 15 minit, ou wè dlo a chanje koulè. Kounye a, w ap etenn dife anba l. Lè w fin etenn dife anba l, w ap pran yon paswa ki vrèman pwòp avèk yon lòt resipyan ki vrèman pwòp. W ap koule te sa. Lè w fin koule l, kounye a w pral pran sitwon an. Sitwon n te di w lan ki vrèman gen dlo ladan l, w ap koupe l, epi w ap prije l nan te w lan. Lè w fin prije l nan te w lan, kounye a, ou menm ki pa dyabetik, ou gen ti siwo myèl pur òganik ou, ou ka toujou mete yon kiyè ladan l. Epi ou pran resèt sa. Men, plizoumwen kite l nan yon fason ki plizoumwen kèd e kòmsi fason ki p ap boule w, nan yon fason ou ka bwè l, ou bwè li le maten ajen, lè nou di ajen, avan ke w manje. Epi w ap wè efikasite resèt sa. Ou menm ki gen pwoblèm enflamasyon, l ap vrèman ede w. Ou menm ki gen pwoblèm andirans tou, l ap vrèman ede w, l ap vrèman mete w e sou brenzeng ou, kòmsi ou p ap bay yon minit, 2 minit ankò. E a di madanm oubyen mennaj boubout la ap jwenn bagay. Ase nou gen safran ladann ki pa jwe, nou gen jenjanm nan ladann ankò ki pa jwe, nou gen prav la ankò ki pral chofe òganis lan, ki pral chofe e tout selil ou, kòmsi pou mete w sou sa. Lè fini san w pral byen sikile, tout veso sangen yo pral byen ouvè, p ap gen enflamasyon, p ap gen anyen k ap ret anflame anndan w, sètadi la, se tou s kil fo. Men sèl dezavantaj ki gen ladann, pa eseye pran safran twòp twòp. Se kòmsi w ta wè ou pral kouri sou mwa epik, w ap pran safran, fè yon ti kanpe sou li, pase safran, lè kòmsi w pran l twòp, li gen dwa vin dezanflame. e tout bagay nan kò w nèt, ata menm pye cheve w kòmanse w ap tonbe, lè sa w pral di, e sa k pase pa pye cheve w ap tonbe, ou pral vin sanble avèk moun k ap pran kimyoterapi. Moun ki nan kimyoterapi se moun ki fè kansè yo, lè y ap ba yo jan de tretman sa yo, tout cheve nan tèt yo tonbe. Ebyen nou pa ta vle kòmsi pou ou tèlman pran safran an depase, pou l tèlman dezanfle tout bagay anndan w, pou ata menm rasin cheve w li dezanfle, pou fè pye cheve w tonbe. Kidonk se tout ti enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou, nou te kontan ansanm avèk ou. N ap avèk ou pita pou yon lòt ti videyo. N ap mande w pou pataje enfòmasyon sa avèk yon fanmi, yon zanmi, konsa w va pèmèt ke enfòmasyon sa li rive pli lwen. Si w poko abòne, n ap envite w fè sa kounya menm. Epi pa bliye ba nou ti pous anlè a, ba nou ti like lan, sa ap fè kè nou bat fò. Sa ap montre nou ke ou renmen travay n ap fè a, sa ap ankouraje n pou n al chèche plis enfòmasyon pou n pote pou ou. Ou menm ki pa ta gen ni graj oubyen manch pilon, se blennde w gen, ou gen enèji, ou kapab toujou blennde e bagay sa yo nou di w lan, epi ou mete yon ti dlo trete ladan l, ou fè l sou fòm ji. Se menm bagay la. Kit ou fè l sou fòm ji, kit ou fè l sou fòm te, l ap toujou ba w menm rezilta yo. Nou te vrèman kontan ansanm avèk ou, n ap avèk ou pita pou yon lòt ti videyo. Tchaw!